Donk, an gwo, madam, mesye, se 7 pwen esansyèl oubyen 7 bagay ke nou dwe respekte lè nou pral itilize entèlijans atifisyèl. Kounye a ke m fin di nou enfòmasyon sa yo ke nou dwe respekte oubyen prensip sa yo ke nou dwe respekte, m pral ba ou lyen dirèk pou w ka itilize chak asistan entèlijan sa yo sou WhatsApp ou, san w pa bezwen telechaje okenn aplikasyon, si telefòn ou pa gen espas sou li. Paske gen moun ki pral di m, Wi, m pa gen espas sou telefòn mwen, men bon, ou konnen, m ta renmen gen entèlijans atifisyèl pou m fasilite travay, men bon, m pa gen espas sou telefòn mwen. One eternity later. Ou pral jis sovgade nimewo sa yo ke m pral ba ou a avèk non yo egzakteman jan yo ye a, konsa w ap ka itilize l anndan WhatsApp ou. Tankou pa egzanp, moun ki gen Microsoft oubyen ki konnen Microsoft Copilot, entèlijans atifisyèl pou Microsoft se Copilot, ou ka itilize Copilot. Li menm li ede w reponn kesyon, li kreye imaj pou ou, li ka analize foto si w gen, epi l ka sipòte plizyè lang. Donk si w itilize Copilot de Microsoft, li fasil pou ou. Kounye a, m pa pral di w nimewo a, men w ap wè l afiche nan ekran an. Nimewo sa ke w wè k afiche la a, ansanm avèk lyen sa ki make wa.me slash epi yon nimewo de telefòn aprè l, w ap ajoute l nan telefòn ou. Youn nan bagay m ap fè pou nou, lè nou fin gade videyo sa a, klike nan deskripsyon an, n ap wè tout lyen pou chak aplikasyon sa yo, oudimwens pou chak entèlijans atifisyèl sa yo anba videyo a. Sa vle di ou bezwen gade videyo a, epi answit anba videyo a nan deskripsyon an, w ap jwenn lyen an, w ap sèlman klike sou li epi w save li nan telefòn ou. M vle rann tach la pi fasil pou nou, pou nou pa di ke nou pa t ka fè l. Kounye a, nou fini avèk Copilot. Pou moun ki konnen ChatGPT sèlman yo, oken pwoblèm, ou kapab enstale ChatGPT sou telefòn ou dirèkteman anndan WhatsApp ou, san ke ou pa bezwen itilize ChatGPT pou download li. Tankou pa egzanp, yon moun ki genyen yon iPhone, m pa pral pale pou Android paske m pa konnen, yon moun ki gen yon iPhone pa egzanp, ki genyen iOS li jiska vèsyon 16, iOS 16, 16.5, 16.6, li ka difisil pou tele, bon, pa 16, ann di 15, 15.5, 15.6, li ka difisil pou telechaje kèlke entèlijans atifisyèl oubyen kèlke aplikasyon sa yo sou telefòn ou, paske yo mande plizoumwen yon iOS 17 oubyen 16.9 pou kapab mete l sou li. Kounye a, pou moun ki gen iPhone yo epi iPhone ou an pa ajou, donk pa lapèn pou ap goumen, e pa fòt ou. Petèt ou ka chanje telefòn nan pou moun ki gen foli k al achte iPhone 17 Pro yo epi ki pa konn kòman pou itilize 10% nan telefòn nan. M p ap pale avè nou, m ap pale avèk moun ki gen telefòn yo ki pa gen posibilite, oudimwens telefòn nan pa ajou ase pou yo telechaje aplikasyon sa yo. Donk, lè sa ou p ap bezwen telechaje aplikasyon an, ou kapab sèlman itilize nimewo de telefòn sa a ki ajoute anba ekran ke w ap gade la, epi l ap ba w posibilite pou w kapab itilize ChatGPT oubyen Copilot dirèkteman, Copilot, Copilot dirèkteman nan telefòn ou anndan WhatsApp ou, kòmsi se te yon moun ou t ap ekri yon mesaj. Kounye a, kisa ChatGPT fè? ChatGPT, pa egzanp, li menm, li ede w ekri, li fè rezime, li reponn kesyon, epi li ede w avèk kòd. Tankou gen moun ki kode jeneralman, ChatGPT fè sa trè byen, e gen lòt aplikasyon ki fè sa pi byen ke ChatGPT, men ann atandan, pou moun ki vle itilize sèlman ChatGPT oubyen Copilot, De aplikasyon sa yo, oudimwens de entèlijans sa yo, fè egzakteman menm travay la. Nou fini avèk Copilot, nou fini avèk ChatGPT, gen yon lòt aplikasyon ki rele Perplexity AI. Perplexity AI li menm li bay repons an tan reyèl, li rezime kèlkeswa atik ou genyen nan men w lan ou ta bezwen an, epi li kreye imaj pou ou. Ou ka wè nimewo a la, ou ka wè lyen ki make wa.me, epi avèk kòd ki afiche, oubyen nimewo ki afiche touswit aprè l la. Ou ka annik jis klike sou li, l ap antre dirèkteman nan WhatsApp ou kòmsi se te yon nimewo telefòn, epi ou kapab kòmanse chat ansanm avèk aplikasyon sa a, Perplexity AI. Katriyèmman, nou genyen pa egzanp Gemini ke tout moun konnen, Gemini de Google. Ou kapab genyen Google enstale sou telefòn ou, men si w pa telechaje Gemini, li difisil pou ou. Tankou sètansi, anpil moun itilize Gemini epi anndan Gemini yo itilize Nano Banana pou yo kapab edite foto, fè eksetera, lòt bagay. Mwen di, gen aplikasyon ki pi bon ke sa, men tout moun sètansi se Gemini yo itilize oubyen Nano Banana. Anyway, mwen vle w konnen ke Gemini, pa egzanp, li menm, li rezime, li ekri mesaj, epi li ede w ansanm avèk kòd. Anplis, li gen kapasite pou l sipòte plizyè lang. Sa vle di li sipòte lang, anfen, jiska 72 lang, m kwè, li sipòte. Donk, si toutfwa ou bezwen enfòmasyon nan yon lang diferan oubyen ou bezwen tradiksyon anndan Gemini, ou kapab itilize sa. Pou Gemini, pako gen yon nimewo WhatsApp piblik pou kounye a. Men sepandan, m si ke y ap ajoute l nan jou ki ap vini yo, paske majorite lòt aplikasyon itilize yon nimewo de kòd kòmsi se ta anndan WhatsApp ke w ap itilize tankou yon nimewo telefòn. Ou ka aprann plis sou entegrasyon Gemini ak WhatsApp anndan lòt videyo ke m ap petèt fè yo pou m ka montre w kòman ou kapab itilize l anndan WhatsApp ou. Pa egzanp, gen yon lòt aplikasyon ki rele Genie AI. Genie AI, pa egzanp, li menm li se yon asistan pèsonèl pou travay. Li fè rapèl epi li reponn ak kesyon jeneral yo. Tankou pa egzanp, si ou nan travay ou epi yo mande w fè yon rezime le pli vit ke posib, epi yo ba w dokiman, ou sèlman import oubyen entegre dokiman sa anndan aplikasyon an, epi ou mande l pou l rezime pou ou an fonksyon de sa ke w gen bezwen pou tach ou a, li fasil pou li fè sa pou ou nan yon ti moman. M pap ba nou poul, m pa vle pou n al fè dezòd avèk sa, men m jis vle nou konnen ke aplikasyon sa yo la anndan WhatsApp ou, li fasil pou fè yon seri de bagay. Ok, e nimewo sa ke w wè ki afiche anba ekran an, just itilize l, oubyen ou ka klike sou lyen kote w wè ki make wa.me avèk nimewo de telefòn ki ajoute dèyè l la. W ap wè wa.me/, epi nimewo de telefòn. WA se pou WhatsApp, .me, epi slash, epi nimewo telefòn nan ki ajoute toutswit apre l. Otomatikman ou klike sou li, l ap antre sou telefòn ou kòmsi se te yon kontak oubyen yon nimewo de telefòn, epi konsa ou kapab kòmanse chat ansanm avèk Genie AI. Alright? Gen yon lòt aplikasyon ke yo rele AI Buddy. AI Buddy li menm, li gen pou wè ansanm avèk kominikasyon jeneral oubyen konvèsasyon jeneral de referans. Ok? Ou kapab kreye blag sou li, li ka ba w konsèy sou pwodiktivite. Se yon aplikasyon kòmsi ki la ki plis pou moun ki anvi fè tout bagay funny yo, donk yo kapab just itilize AI Buddy, epi li menm ap ede w pou konstwi oubyen kreye kèlkeswa bagay funny, blag oubyen nenpòt sa li ye a. Bagay ki gen pou wè ansanm avèk pwodiktivite pou ou ka rann tach ou yo pi fasil. Ok. Aprè AI Buddy, nou kapab jwenn youn ki rele Zeno AI oubyen Zeno AI. M sonje gen youn ki te rele Judy, Judy AI, m pa konnen si l toujou egziste toujou, men m konnen ke gen anpil lòt aplikasyon ki la. Zeno AI se yon aplikasyon oubyen se yon entèlijans atifisyèl ki reponn avèk kesyon yo de fason entèlijan ki bay yo pi klè, pi presi, pi rapid tou. Li ede w a rezime, menm jan avèk tout lòt aplikasyon yo, epi li ba w èd pou ekri sa w ap ekri yo pi rapid, pi fasil. Sa fè 7 aplikasyon ke m ba nou. Uityèm aplikasyon, medam, mesye, se youn ki rele Nova AI. Nova AI, li menm, li plis fokis sou sa ki gen pou wè ansanm avèk kòd. Li ekri mesaj tou, li fè tradiksyon, epi, men li plis fokis sou kòd epi repons sou kesyon presi. Donk, sonje byen, chak aplikasyon sa yo gen yon rezon pou itilize yo, yo chak fè yon travay diferan e yo chak fè travay yo pi byen ke lòt. Donk, sa pral depann de ou pou konnen kiyès nan aplikasyon sa yo ke w ap itilize pou tach ke w gen bezwen an. Ok, n ap jwenn kòd la ansanm avèk nimewo telefòn nan anba ekran. Nevyèmman, nou genyen pa egzanp ChatSonic oubyen WriteSonic. ChatSonic oubyen WriteSonic pou moun ki gen kont Google epi ki itilize l dirèkteman sou òdinatè, ou ka toujou wè ChatSonic toujou ap pop up otomatikman ke ou gen ouvè paj YouTube ou. Epi akote l, ou ka klike pou ajoute WriteSonic, konsa li ka ede w non sèlman sou done aktyèl, li ka ba w sipò vwa oubyen li ka yon altènatif tou pou ChatGPT. Oka ou pa vle itilize ChatGPT, WriteSonic ka ede w, pa egzanp, nan tèks ke w ap ekri yo dirèkteman nan WhatsApp ou, li just korije yo pou ou, kote w ap ekri enfòmasyon an li pa kòrèk oubyen enfòmasyon an pa konplè, li menm li ajoute oubyen li trete enfòmasyon an pou rann sa ke w gen bezwen di an pi klè, pi pwòp, epi pou voye enfòmasyon sa yo ale. Anba ekran, mezanmi, n ap wè nimewo yo la. Just klike oubyen klike sou lyen an epi ajoute yo. Epi an dènye lye, gen youn ki rele Ask AI. Ask AI oubyen Quick Reply. Se youn nan aplikasyon, mezanmi, ki se yon lòt asistan ChatGPT pou biznis avèk itilizasyon pèsonèl. Moun ki gen biznis yo kapab itilize Ask AI oubyen Quick Reply, se yon aplikasyon ki se yon lòt asistan avèk ChatGPT. Donk, l ap pi fasil pou biznis ou yo avèk itilizasyon pèsonèl. Vwala, medam, mesye, m panse ke m ba nou anviwon 10 nimewo oubyen 10 entèlijans atifisyèl ke nou kapab itilize pou rann tach nou yo pi fasil. Kounye a, si sa enterese w, sonje pou like, abòne, pataje videyo an ansanm avèk tout lòt zanmi yo. Epi klike sou pwochen videyo a, kote ke m pral gen pou m eksplike nou kijan nou kapab itilize entèlijans atifisyèl pou nou ekri imèl nou yo pi pwòp e ki diferan imèl ke nou ka ekri ansanm avèl. M pral ba nou plizyè modèl, epi avèk modèl sa yo, l ap pi fasil pou nou nou menm pou nou kapab just pran tèl prompt pou nou ajoute l anndan ChatGPT epi nou just chanje kèlke detay. M ap just ajoute detay yo pou nou antre parantèz. N ap just chanje detay ki antre parantèz yo, mete enfòmasyon pèsonèl pa nou. Epi, l ap pi fasil pou nou, pou tach nou yo, oubyen pou rezilta, pou output ke nou gen bezwen pou l kapab sòti avèk yon rezilta ki satisfezan ke nou kapab itilize. Alright? Mèsi paske nou t ap swiv emisyon sa a. Se te Tech Talk Friday. Jodi a nou t ap pale sou AI epi nou ba w 10 aplikasyon ki nesesè ou ke w kapab itilize. Mwen envite w abòne sou chanèl la, pataje l avèk tout lòt zanmi w. Avan mwa a, rasire nou ke nou fè tout lòt zanmi nou yo konnen kijan yo itilize ChatGPT oubyen tout lòt aplikasyon ke nou vle itilize ki gen entèlijans atifisyèl ladan yo. Konsa, sa ap ede nou pou tach nou yo kapab pi fasil epi sa ap ede nou ekri pi pwòp tou lè nou ap pale ansanm avèk yon moun. Mèsi paske w t ap swiv emisyon sa a. Se te Tech Talk Friday pou jodi vandredi a. A la pwochèn. Bye bye!